N ap di bonswa e bonjou, sa depan de lè ke ou branche, w ap gade videyo sa. Jisteman nou vin pataje w yon enfòmasyon, sa ka rive ou te konnen l, oubyen tou ou pa t ko dekouvri l, enfòmasyon sa. Jisteman ke nou pral pataje w enfòmasyon sa, anvan ke nou ale pou pi lwen, n ap pran yon ti poz, apre yon ti moman epi n ap tounen avèk enfòmasyon sa pou ou. Dakò. Wi, ok, nou retounen ankò. Enfòmasyon nou vin pataje avèk ou, nou vin pataje yon enfòmasyon, kèk aplikasyon ki sou telefòn ou, ou telechaje, Facebook li kontwole yo, Facebook konn sa w ap fè sou telefòn ou. Nou pral montre w kijan pou kapab retire aplikasyon sa yo, pou dezaktive yo. Se pa dezaktive ou pap jwenn yo sou telefòn ou ankò non, ou ap dezaktive yo anndan Facebook pou Facebook pa gen kontwòl yo sou telefòn ou ankò. E n a prale sou Facebook touswit. Lè w ale sou Facebook, ou rive sou Facebook, sa se Facebook w ap gade. Bon, jisteman w ap gade Facebook. Nou pral pati pou enfòmasyon sa ke nou vin pataje avè w. W ap prale nan 3 ti pwen anlè a, 3 ti pwen anlè a, w ap prale sou li, frape dwèt ou sou li. Tcha. L ap louvri, l ap ba w paramèt telefòn. Paramèt telefòn ou, kote ki gen tout done, pwesi, patati patata, bon, anpil enfòmasyon. Ke se la Facebook mete yo. Lè w bezwen ranje Facebook ou, oubyen kèk enfòmasyon ke ou jis bezwen konnen, e la pou jwenn yo. Sèlman n ap prale nan kote ki ekri paramèt. N ap antre sou paramèt. Lè w rive sou paramèt, w ap jwenn tout done yo. Tout done, petèt sa ou ta dwe konnen, sa ou te konnen deja, e w ap wè tout nèt. Men n ap sèlman ale nan yon kote ki ekri aktivite andeyò de Facebook. N ap sèlman ale yon kote ki ekri aktivite andeyò de Facebook. Men ni, w ap prale nan kote ki ekri aktivite andeyò de Facebook. Men mwen menm, m te gentan efase aplikasyon yo. Ou menm, lè w fè l sou pa w la, w ap jwenn aplikasyon an. Koz mwen menm m te gentan efase yo, ou p ap wè yo. E nan yon ti videyo ke m te genyen, m potko retire l, men jisteman ou menm lè w fè l, w ap wè aplikasyon, men mwen menm koz m te gentan retire l. N ap antre kote ki gen aktivite andeyò de Facebook lan. Lè w rive sou li, w ap wè mwen menm m te gentan efase tout nèt. Men pou ou menm pa w, lè w fè l sou telefòn ou, w ap wè tout, tout, tout aplikasyon yo. Men jisteman ke ban m fè yon ti retounen tou piti, lè w rive nan espas sa, w ap wè aplikasyon yo parèt anlè. Anlè. Ok? W ap wè aplikasyon yo parèt anlè, epi jisteman ke w ap frape dwèt ou sou li, l ap mande w pou antre modpas ou. Lè w antre modpas ou, l ap refere w la. Lè l refere w la, w ap gen posiblite pou efase tout aplikasyon pou yo pa gen kontwòl anndan memwa telefòn ou. Se jisteman se ti enfòmasyon sa m te vin pataje avèk nou. E rete branche, gen lòt enfòmasyon k ap vini. Si w te renmen videyo a, pataje. Ban m yon abòne, yon like. Mèsi bokou.